Ban m di w, si se premye fwa w tonbe sou videyo m, m ap fè w konnen mwen se chèf Fadia. Youn nan pi gwo chèf, pi bèl chèf ke nou te ka gen. Ban m prezante nou travay mwen. Travay sa, se yon travay ke m te fè pou yon kliyan an desanm lan cheri. M te remèt li yon bagay, mwen depoze sou sa konsa. E la, se yon fèt yon timoun 1 an, manman l te chwazi m pou m te fè sa. Mwen fè fèt ti pitit la konsa. E travay sa, se yon travay ke m te fè ak chèf Kado. Nou te bay tout nou menm pou li epi nou te remèt yon bagay konsa la, tout inosan pitit travay. La se yon bèl gran fanm ki t ap fete. Li di chèf la met bagay nan men m. Epi mwen remèt li yon birthday konsa. Ti fèt sa te bèl anpil. Ti fèt sa te bèl. Ah, m te fè koze nan bòdi sa. Ah! Mwen remèt li sa konsa la. Ou konnen ou pa konnen m, ann fè. La se te fèt La Planta. Ane dènyè, se mwen ki te fè fèt pou La Planta, se mwen ki te òganize l. Men kòman sa te ye, sa te bèl. La, se yon kliyan ki te book mwen pou m te fè yon dine pou li lakay li. E la, se yon bèl ti pitit mwen ki t ap fete, m te siyen non m konsa la pou li, konsa la nan birthday girl la. Mwen remèt li yon travay konsa. E la, se yon maryaj ke mwen t al fè New York. M te remèt, m te depoze konsa. Sa vle di nenpòt kote w ye, m ka vin marye w. M ka pull up vin marye w nan nenpòt state ou ye a, m ka met bagay nan men w cheri. Pou menm moun maryaj sa yo, m te fè gender reversal pou yo konsa la, tout inosan. La se yon dam m te fè, ki te book mwen, m t al fè yon ti manje pou li lakay li, m te prezante li konsa. E la li menm, se nan konsila ayisyen ki Miami an, 18 me, m t al remèt sa nan konsila. La se yon ti pitit ki t ap kominye, e pa kominye non, batize, m te remèt sa. Epi la cheri, se yon ti fèt ke mwen te fè ansanm avèk chèf Frans, nou remèt sa konsa la. Se toujou nan menm ti fèt ke m t al fè avèk chèf Frans lan, ke moun yo t ap enjoy manje yo konsa la, yo t ap byen pase konsa. E la cheri, se yon gran fanm ki t ap fete, epi l di m fè yon ti bagay pou de twa pèsòn pou li lakay li, epi m ale, m design, m fè sa la. M ap fè w konnen ke m se yon designer, se sa m fè menm. La, se yon bèl gran fanm, pitit li t ap fete, se te yon bachman party, m te remèt sa nan kizin lakay li. Mwen menm, cheri. La, cheri, se yon gran fanm ki t ap fete pou mari l, epi l book mwen sou yon bato, cheri. Lè m monte sou le bateau, m remèt sa konsa. Epi la, cheri, se pou polisye yo ke fè yon kè ke m t ale, m te remèt sa. La, se yon gran fanm ki t ap fete nan lakay li. Moun sa, li te pran yon package ke nou ba li dekorasyon, chèz, tab, tout sa. Epi nou te dekore kizin nan konsa, nou transfòme kizin nan, la transformation de la cuisine. Tout inosan konsa la, petit standard, konsa la, gran konpòtman, konsa la, m remèt sa nan kizin kay moun yo. Epi la, cheri, se yon ti fèt m fè yè. Kòmsi la, ou pran san w, ou pran tan w, ou gade tout videyo yo, ou pran tout esplikasyon yo, sa pa di w anyen. Kisa w ap tann pou book mwen kwa? Sa vle di ou fin gade tout videyo m yo la, sa pa di w anyen pou montre telefòn nan pou book mwen? Bay tan pou m pèdi non.